p ap bout lendi. Bonswa senatè Latortue e bòn ane. Ebyen, bonswa Liliane e bòn ane a tous les auditeurs auditrices et à tout le staff de Radio Kiskeya et auditeurs auditrices de la radio. Wi, senatè Latortue, ou prale lendi? Non, alò, mwen t ap tande repòtaj la e m te vle di ke senatè ki t al nan eleksyon an 2015 yo, ki te soti premye yo, mwen di ke yo menm yo trankil, piske ni konstitisyon an ni lwa a, li defini manda yo. E la a, genyen yon gwo laboratwa k ap travay pou ke yo ka rive, yo pale de 2 tyè. Dayè, se pa yon tèm ki te menm dwe pwononse. Ou konn jwenn eleksyon senatè ki an reta epi yo fè eleksyon pou 2 tyè. Men ou pa janm jwenn nan yon lejislati ke 2 tyè senatè al ansanm. Dayè, se yon bagay ki pa janm rive nan okenn lejislati ke 2 tyè senatè ale ansanm. Paske Sena a, li renouvle pa tyè. Se chak 2 zan gon tyè ki t ale. An 2017, te gon tyè ki t ale. E te gen yon tyè ki te rantre. E m panse ke, ebyen, an 2019, te gen eleksyon ki pou te fèt pou ke gon lòt tyè ki t ale e yon tyè ki te rantre. Donk, malerezman, ebyen, prezidan Jovenel pa fè eleksyon, e lè sa ou rive, ou vin genyen, ebyen, yon tyè ki pwale, e pa genyen, ebyen, senatè k ap rantre paske eleksyon an pa t fèt. Donk, pandan lejislati sa a de 4 an, Chanm Depite yo, ou genyen eleksyon ki te fèt an 2017, e senatè ki te rantre an 2017, e eleksyon ki te dwe fèt la pou senatè te rantre. Donk, se pa tyè ke senatè yo, yo menm, y ale, e yo ta sipoze rantre pa tyè, men plizyè fwa te gen reta ki fè ke ou konn genyen 2 tyè. Sepandan, eleksyon ki te fèt an 2015 yo, lalwa elektoral, li klè, li fikse manda senatè ki sot nan eleksyon yo. Paske konstitisyon, li di nan atik 94 li, a lokazyon de eleksyon senatoryal yo, se lalwa elektoral ki fikse les conditions des mandats des sénateurs. E nan eleksyon ki te fèt an 2015 yo, sa lalwa di, paske se lalwa ki detèmine kondisyon yo. Lalwa 2015 lan, li di nan atik 50.3, a lokazyon eleksyon senatoryal ki pwal fèt yo, ka genyen yon renouvèlman e egalman ka genyen, ebyen, yon vakans, yonn ou de vakans. Men li di ke, ebyen, senatè k pwal nan eleksyon yo, moun ki fè plis vwa, moun ki fè plis vwa, manda l, ebyen, ap kòmanse e dezyèm lendi de janvye a, e l ap fini dezyèm lendi de janvye de la sizyèm ane de son mandat. Sa vle di ke lwa a tou di moun ki premye senatè a, ebyen, li menm l ap fè 6 an nan pòs la. Li di dezyèm lan, l ap vini pou l konble tan ki rete a kourir nan vakans lan. Men nou pran ka premye yo ki te senatè, ebyen, mwen menm nan Latibonit, te gen senatè Dieudonne, senatè Olondieu, senatè Larèche, senatè Willo Joseph, senatè Senatus, senatè Salomon, senatè Nenel e senatè JP, ebyen, yo menm yo te premye e manda yo fikse de 2016 a 2022. Donk, nan sans sa a, donk, blòk sa a, se 6 an. Wi, se 6 an li ye, paske se lalwa ki di l. E on lwa li an vigè toutotan ke yo pa chanje l, li an vigè, oubyen gon enstans ki ta deklare l enkonstitisyonèl. Nan ka lwa sa a, pa gen sa. Donk, se lwa sa a ki an vigè. Donk, nou pa mete nan tèt nou, e mwen menm mwen te vle di, mwen di lòt senatè yo sa, nou pa mete nan tèt nou ke prezidan pwal di men kilè manda n fini, men kilè l pa fini. Non. Nou met nan tèt nou ke manda nou, se lalwa ki fikse l e ki mete l 6 an. Donk, dezyèm lendi janvye, li klè genyen on tyè ki pwale. Mwen menm, Donk, tyè sa, se tyè Calmura Cantave, Fransner Denis, Ricard Pierre, Hervé Fourcand. Egzakteman, li gen senatè Beauplan, li gen senatè Nahoum, li gen senatè Jackito, li gen senatè Gelin, li genyen senatè Kato, li genyen senatè Ricard, li gen senatè Fransner, li genyen senatè Nahoum Marcellus? Gen senatè Fourcand e senatè Saurel. Ok, dakò. Se 10 senatè sa yo ki yo menm, ebyen, yo te dezyèm nan eleksyon an, e tan yo te vini pou vakans ki te genyen de 4 an. Donk, nou menm, ou menm, nou pa met nan ou se senatè renouvèlman Sena? Wi, alo? Ou menm ou pa t senatè ki t ap pou yon manda, yon senatè ke w t al acheve? Wi, nou menm nou te nan renouvèlman. Paske lwa a di, à l'occasion des élections sénatoriales impliquant à la fois un renouvellement et une ou deux vacances. Donk, li di moun ki soti premye a, ebyen se li ki ap rete 6 an. Donk, se li yo konsidere kòm renouvèlman. Dayè, w ap wè nan eleksyon sa yo ki te prezante a, ebyen, lè te gen 2 senatè ki te rive, swa ki te genyen diskisyon, yo te oblije ale nan CEP a, nan BCE 2, BCEN, pou yo te ka tranche yo, pou ke yonn te ka premye, yonn te ka dezyèm, paske yo pa gen menm manda. Si tout te gen manda, ou pa t ap menm bezwen ale nan CEP pou te tranche, pou te konnen kiyès ki premye, kiyès ki dezyèm. Paske premye a, li te nan kad renouvèlman, dezyèm lan, li te nan kad vakans. E nou menm, nou te di, pa rapò a manda ke nou genyen an, ke nou te mete sou tab la, nou te di ke manda pa nou an, dè ke gen yon tranzisyon, n ap retire kò nou, paske nou t ap kite plas vakan pou tranzisyon pa rapò a chanjman yo dwe fè. Sepandan, lè n poko rive, nou pa nan tranzisyon e ke prezidan Jovenel li la jodi a la, e ke batay k ap fèt la li la, donk nou di ke manda nou l ap la pou nou kontwole, fè batay ke nou dwe batay pou chanje sistèm lan. Donk, senatè Latortue, ki senaryo ki genyen la apati de lendi? Paske patizan pouvwa a, yo menm, yo deja ap selebre, yo di ke wi, se vre, y ap pèdi alye. Paske lè m gade lis la, la gen plizyè PHTK k prale. Avèk KID, men gen omwens gen 2 lennmi ki prale. Ou menm ak Nenel. Se sa. Sa m te vle di, se ke nou wè apati de reyaksyon sa yo. Prezidan Jovenel Moïse ap sakrifye alye l yo pou l ka voye nou ale. Wi, l ap sakrifye anpil alye pou l te ka di gen 2 senatè sa yo k ale. E se poutèt sa ou wè gen tout laboratwa sa a ki mete deyò. E ou p ap janm jwenn, ebyen, gon moun ki prezante yon agiman legal pa rapò a ranvwa senatè a. Se toujou yon voye monte pou di ke, ebyen, senatè sa yo, yo dwe ale. Men, mwen kwè ke, jan mwen di l nan atik 50.3 a, e jodi a, m te gen okazyon rankontre, ebyen, anpil jiris ke m t ap pale avè yo sou sa, ebyen, jan m di nan atik 50.3 a, nou pa genyen, nou menm, pou nou tann de prezidan an ke li di ke senatè pou ale ou pa ale. Sa di pawòl sa a, se pa prezidan k pou di l, se lalwa k pou te di l. E lalwa deja klè, e nou menm, nou genyen fonksyon nou ke n ap rete ladan l, n ap fè l, ebyen, kont e jan lalwa di l la, e nou deja, ebyen, men, ou konnen gen presedan. Paske prezidan Preval se konstate l te konstate manda senatè yo te fini wi. Bon, prezidan Preval te nan on kote ke lè l te soulve kesyon an, mwen panse ke te genyen on konfizyon nan sa ke lalwa te di. Te gen on lwa ki pou nou pa t klè e senatè yo an jeneral ou depite yo, ebyen, ki te la nan lejislati a, mwen pa kwè ke yo te fè batay la jan pou yo te fè l. Paske jodi a, lè gon popilasyon ki vote on depite, li vote on senatè, li ba ou on manda, ebyen, pou al defann li pandan on tan. E manda sa a, se yon manda enperatif li ye, kote ke li pa depann ni de prezidan, ni de minis. Li depann de sa lalwa a konstitisyon di. E se nan sans sa a ke nou menm nou te pran pou nou di, men ki atik nan lwa a ki pèmèt ke senatè sa yo kontinye manda yo jiska 2022. E lè sa a, se Latibonit ki ban m on manda, ki voye m, ebyen, mwen reprezante nan Lwès, ki ban m on manda. E lè yo ba w on manda, ebyen, popilasyon ki ba ou li, ki bay li a, pa gen okenn moun ki ka oze vini retire manda sa a, sinon se mete peyi a nan plis enstabilite. Men ou sonje Dera te prezidan Sena, e batay li te mennen, li te pèdi l. Ebyen, senatè Dera te mennen on batay ke mwen panse, ankò yon fwa, bon, pa rapò a sa petèt mwen te gade nan lwa a, se ke senatè Dera te vin rantre 1 an aprè ke lòt senatè yo te antre, paske te gen pwoblèm nan sant. E la, vrèman, li te sanse pèdi 1 an nan manda l yo pa rapò a gwoup senatè ki te rantre, ki te dwe rantre avè l yo. Donk, mwen panse ke batay la, li te vin parèt konfi ankò, jan m te di a, paske yo te vin di kèlkeswa dat ke w rantre, men ki lè manda a t ap fini. E lè sa a, se lwa ankò ki te pwovoke konfizyon nan manda, ebyen, e m kwè ki te senatè Dera lè sa a. La a, mwen di ke lwa ki elektoral la 2015 lan, li pa gen okenn konfizyon, piske li menm, li di ke senatè ki an premye a, donk senatè ki benefisye plis vwa a, manda l ap dire jisko dezyèm lendi de la sizyèm ane de son mandat. Sa vle di ke lwa a li menm, li pa pwovoke konfizyon, li pa sijè menm a entèpretasyon, e li di, ebyen, longè manda a. Donk, nan sans sa a, mwen panse ke li te ekstrèmman enpòtan, Liliane, pou ke nou te di ke nou menm pa genyen. Genyen anpil manèv de laboratwa pou eseye di senatè sa yo pa trankil. Men selon lalwa e lakonstitisyon, nou trankil e nou panse ke jodi a, manda popilè ke yo ba nou an, ebyen n ap egzèse l. Wi, men senatè Latortue, ou konnen trè byen, bon, lalwa, konstitisyon, lè sa aranje nou, nou sèvi avèk li, lè m pale de gran nou an, e moun ki sou pouvwa patikilyèman, e la, lè n gade senaryo ki kapab vini, e jan ke n tande patizan pouvwa ap pale, lendi maten ou gen dwa parèt, ou pa, yo di y ap retire sekirite nou, yo ka koupe chèk nou, ou gon bann aksè ke w p ap gen, si w parèt anba, yo pa kite w antre, sa w ap fè? Bon, mwen panse ke jodi a, dè ke on moun panse ke li pwal rantre nan vyole lalwa, li pa pral mande pou yo aplike lalwa pou li. Paske lè ke. E lalwa k ap vyole san gade dèyè depi kèk tan. E lalwa, konstitisyon pase anba pye, apa n gen 2 premye minis. Wi, mwen kwè ke genyen lwa sou yon manda popilè, kote popilasyon li kanpe dèyè w pou l di w ke, ebyen, l ap defann manda w. Gen lalwa petèt, se vre, o nivo administratif ki vyole e nou te soulve sa plizyè fwa nan Kou Siperyè dè Kont. Men lè se dirèkteman dè manda popilè, lè sa ou an afè a yon popilasyon. E m pa kwè. Se lendi popilasyon ap mobilize dèyè w nan Latibonit lan? Non men, popilasyon toujou mobilize dèyè m. Ke se swa nan tout. Pou aspè espesifik sa a, èske y ap vin kanpe pou yo defann manda w la? Non, pa gon lè ke popilasyon p ap defann manda m. L ap defann manda m anndan Latibonit, l ap defann manda m tout kote. Men mwen menm, mwen panse ke lè mwen gen lalwa nan men m, mwen pa fè apèl a popilasyon. Mwen deja gen lalwa e popilasyon konnen m gen kapasite pou m defann li selon lalwa e lakonstitisyon. Men mwen te di ke lè yon moun vyole lalwa sou yon kote, lè sa a, ou atann aske lalwa ap toujou vyole. Donk, nan sans sa a, li mye ke, ebyen, ni tout otorite, yo gade sa lalwa di. Si yo pa t konnen gen atik sa a, yo gade l, yo konprann li, e yo antre ladan l, paske mwen panse ke jodi a, li t ap mye pou tout moun ke nou rete nan lalwa. Donk, rete a sa vle di fòk n al negosye ak Jovenel Moïse? Negosye, non. Nou te, mwen menm pèsonèlman, pozisyon mwen klè nan kesyon an. M p ap negosye, ebyen, paske mwen fè yon gwoup ki gen yon akò de Marriott ke nou di ke nou menm, se la solution de sortie de crise. Nou rete nan akò de Marriott. Gen yon gwoup ki la pou fè swivi enplantasyon akò a, menm si m pa ladan l, men nou nome gwoup la, li gen yon lejitimite pou l al negosye. Sa m ap pale la a, n ap pale de yon manda popilè ke nou menm nou jwenn nan depatman pou nou vini defann li, pou nou travay pou li pa rapò a konstitisyon ki mete 3 pouvwa e don mwen menm mwen t ap reprezante l o nivo de Sena. Wi, men w konn, la n ap pale de pou rete kòm senatè a. Paske w konnen trè byen nan politik pèsepsyon e li laplipa di tan li pran plas fè yo menm. E donk gentan gen yon pèsepsyon ke 19 senatè prale. Dayè te gen menm pwoblèm nan deja ki te poze pou premye tyè la. E pou rete a fòk nou jwenn yon antant avèk li. M pa ka al chèche antant sou sa lalwa a di. Lalwa deja klè. Se lè lalwa pa konnen, ou konn pwovèb la, yo di w ke konstitisyon se papye, bayonèt se fè. Ebyen, Liliane, fò nou chanje bagay la. Fò nou chanje bagay la. Se konstitisyon an ki dwe rete fè a. E mwen menm, m ap rete atache avè l, konstitisyon e lwa. E nan sa, mwen p ap janm, dayè, mwen p ap al negosye o nivo politik, mwen pa genyen manda mwen menm de sa, de gwoup ke n fè pati a pou n ale. Genyen yon comité de suivi de l'accord de Mariot li menm ki la pou enplante. De sa n ap pale, m ap pale de fonksyon kòm senatè. Gwoup 9 senatè. Kòm senatè, lalwa klè avè l. M pa gen pou m al negosye sou li, sof pèp Latibonit, si yo te di m, ebyen, jodi a nou pa bezwen w ankò, yo te soti pa milye, ebyen lè sa a, m t ap, mwen menm pèsonèlman, m t ap wè nesesite pou m retire kò m. Men si jodi a, pèp la li menm, lè m lanse apèl, li reponn mwen, e jodi a, mwen panse ke l rete atache avèk manda ke l te ban mwen an, m pa gen pou m negosye avèk pèsonn, paske m pa t al mande yon moun nome m. Mwen t al devan yon popilasyon ki te, yo menm, eli m kòm senatè, e jiska prezan mwen alèz nan depatman kote m soti a, e yo tyen aske m kontinye manda m. Gen dwa pa al fè l ou menm, men gen dwa gen nan gwoup ou a ki fè l, paske gen plizyè alye nan gwoup ou a. Bon, nenpòt kiyès gen dwa ale, si yo deside yo menm negosye sa yo fè a. E kwake m pale anpil senatè, e senatè dè de kan, tandans yo pa nan negosye. Menm si tout moun ta ale, mwen panse ke jodi a, manda ke m gen an ki enperatif, m ap rete ladan l, paske lè yo t ap eli m lan, nou ap fonksyone ansanm nan kò la, men mwen kwè ke lè w t ap eli, se ou k parèt pèsonèlman devan popilasyon an, ebyen, ki eli. E tandans ke m gade a, mwen wè ke, ebyen, senatè ki gen manda yo, yo pare pou yo defann manda yo, ebyen, amwens ke de fè kontrè, men jiskaprezan, se sa mwen te wè. Bon, nou wè anpil bagay nan peyi Dayiti. Nou konn wè de senatè, yo bay dedomajman, yo nonmen, nou konn wè plizyè bagay deja. Bon, sa t ap yon desizyon pèsonèl. Paske, Men, e kisa k ap pase apati de lendi? E, ou prale, bon, Sena, dabò, Sena p ap fonksyone, pou kòmanse. Bon. Pou kòmanse, disfonksyonèl. Se sa. Mwen panse ke Sena a te gen yon gwo defisi pa rapò a administrasyon l e egalman pa rapò a fonksyonman l. Sepandan, mwen kwè ke sa ta etone, ou gen dwa wè gen yon Sena, ebyen, ki pa fonksyone e paske gen yon pwoblèm, e a 19 ki arive, ebyen, gen yon sèten fonksyonman depandan de atitid y ap kenbe. Men, sa k rive la a, Liliane, anje yo, fò nou konnen yo. Anje yo, se ke si w genyen yon Sena ki fonksyonèl, ki gen 19 senatè, gen anpil fonksyon e ki devolu a Sena a, kesyon de bank santral, kesyon de lapolis, kesyon de konsèy d'administrasyon, kesyon de kontwòl, ebyen, fonksyon sa yo, yo oblije egzèse, alò ke w ap wè gen anpil lòt fonksyon, ebyen, ke jodi a, yo ta renmen gen yon prezidan ki egzèse tout fonksyon sa yo pa rapò a yon vid, e se prezidan k kreye vid la, paske, ankò yon fwa, li pa òganize eleksyon ke l te dwe òganize. Donk, dèyè tou sa, se la volonte ke yon sèl moun ka pran tout desizyon nan yon peyi kote moun sa a li te deja pèdi tout lejitimite l. Donk se sa ki Senatè Latortue, nou te 29, nou, e li nonmen konsèy d'administrasyon Bank Santral la AI, li nonmen direktè jeneral lapolis lan AI, li nonmen konsèy d'administrasyon BNC a AI, tout anbasadè yo AI, se chaje dafè yo ye, nou pa janm di anyen, nou pa janm fè anyen. Se sa k reyalite a tou, nou te 29. Mwen gen omwen 5 lèt, lè lèt ke m ekri a Cour des comptes. Dayè, ou pa ka nome, e m te ekri lèt la, petèt m ap fè achemine yon kopi a Kiskeya. Premyèman, m ekri sou kesyon AI a. Lalwa ann Ayiti pa pèmèt ou nome yon direktè jeneral AI. Lalwa pèmèt ou genyen, si direktè a pati oubyen li malad, ou ka nome yonn nan moun ki nan direksyon santral yo AI ann atandan ke l retounen. Men ou pa ka nome yon direktè AI. Ou pa ka nome yon gouvènè de bank AI. Paske AI a se senpleman pou ranplase yon moun, ebyen, ki li menm ap ranpli fonksyon, men pandan yon tan, ebyen, ki pa disponib. Donk, de kesyon sa yo ilegal. Malerezman, mwen di ke Cour des comptes pa te jisteman, ebyen, mete kapasite l deyò pou l reponn a sa n te di a, paske imedyatman ke Cour des comptes te sezi, li te dwe deklare nominasyon ilegal. Atik 183 konstitisyon an, li di tout arete, ebyen, ki kontrè a lwa yo e a konstitisyon an, yo ka deklare yo ilegal par la Cour des comptes et du contentieux administratif. Donk nan sa, nou deja, nou te sezi Cour des comptes malerezman depi 4 a 5 mwa, e m panse ke Cour des comptes te dwe pran responsablite pou ke, ebyen, yo deklare nominasyon sa yo ilegal. Dezyèmman, nou te ekri Cour des comptes pou ke nou di l, ebyen, jan gouvèneman ap fonksyone a la, ebyen, selon konstitisyon an, premye minis la pa t dwe depase 30 jou. Apre 30 jou, li pa t ka angaje ankò Leta, piske konstitisyon an gon nonb de jou ke l bay premye minis pa enterim lan pou l egzèse fonksyon ann atandan gon lòt nonmen. Donk, nou te ankò yn fwa sezi Lakou dè Kont nan yon dezyèm lèt. Malerezman, nou wè tout lèt sa yo rete lèt mòt, piske Sena a li menm li pa ka pran desizyon, lalwa mete Lakou dè Kont pou li menm li deklare arete sa yo oubyen fonksyonman sa yo ilegal. Mwen kwè ke jodi ankò yn fwa pandan ou banm opòtinite a Liliane, se mande Kou dè Kont reyaji sou korespondans sa yo ke ebyen nou menm kòm prezidan ebyen etik anti koripsyon nou te ekri l e nou te soulve ilegalite nominasyon AI chèf de lapolis la, AI gouvènè labank lan e egalman gouvèneman k ap fonksyone a la. Bon, nou pral fini, senatè. E dènye kesyon, bon, ou wè, ou t ap pale de lalwa, lalwa, ou wè, lwa yo mete l sou kote, pa gen afè de lalwa. Wi, men kòm se nan demokrasi, fò nou ensiste e fò nou batay pou sa. Wi, byen si. E n ap fini, e apati de semèn pwochèn nan, lendi 13, e donk se fini 50èm lejislati la, pa gen 51èm. Ki kote Youri Latortue ap ye? Èske se nan lari a ou pral fè tande w, nan manifestasyon? Èske ou pral syeje nan palman? Non, alò, jisteman, lejislati a fini, piske chanm depite a fè katran l lan. Pou Sena a, yo pa pale de lejislati, se sitou pou chanm depite a. Donk, nou menm. Sena pèmanan, wi. Sena pèmanan, wi. Wi, Sena pèmanan. Donk, nou menm, nou genyen dezan ki rete e m panse n ap kontinye fonksyone nan Sena a. E antre Sena a e lari a, paske se lari a k ba nou lejitimite. Lè lari a gen pwoblèm, nou pa ka kite l pou kont li. Antre Sena e lari a, m ap retwouve m pou ke jisteman nou batay pou chanjman sistèm lan. M ap pwofite di anpil moun k ap tande, anpil militan, chanje yon sistèm pa fasil. Yon sistèm se yon ansanm deleman entèrelye. Lè w manyen yonn, gen menm konbyen ki kanpe dèyè ki ap defann sa w manyen an. Donk, batay la, li p ap fasil. Sepandan, konviksyon nou dèske peyi sa a pa ka rete konsa, fò nou kontinye batay, e sesi sur tous les points, enstitisyonèl, nan lari a, diplomatikman, sosyete sivil la, mobilizasyon o nivo de lekòl yo pou timoun yo konprann nan kisa ke yo ye la, nan kisa yo angaje, paske lè yo soti yo p ap jwenn travay. Mwen kwè ke genyen diferan fòm de batay, e n ap di moun yo, moun ki pran lari a, se vre gon batay l ap fè, gen anpil jounalis ki angaje, e nou pwofite ankò felisite Radyo Kiskeya pou tout batay ke l ap mennen, fè moun yo konprann sa l genyen. Gen anpil moun nan sosyete sivil la ki pa soti nan lari a, men k ap travay. Genyen o nivo de diplomasi a tou, fò nou pi aktif, paske jodi a, vrè lènmi yo, nou retwouve o nivo vrè moun ki kenbe, ebyen, sistèm sa a, nou retwouve l o nivo de kominote entènasyonal la. Donk, jodi a, mwen panse ke batay la, li jeneral, li total. Fò moun pa pè kontinye l. Ebyen, n ap rive nan chanjman ke nou vle a, men sa mande, ebyen, anpil sakrifis, sa mande anpil enèji, e chak moun nan nivo ke li a dwe angaje nan batay la, paske nou kwè ke yon chanjman pwofon, ki vle di ke ekonomik, sosyal e politik, kote gon sitou repatisyon ekonomik la ki dwe fè, ebyen, pou ke ou gen yon mas ki gen aksè a epay nasyonal la, e ke gon lòt repatisyon ki fè, mwen panse ke, ebyen, sa ap pèmèt gon ale mye. Gen anpil moun ki konprann li, men moun ki konprann li an e ki kenbe sistèm lan, yo pi piti, men yo gen anpil kòb nan men yo, ki fè ke batay la long. Men mwen kwè ke nou dwe kontinye, e nan tout kote ke nou ye, se pa senpleman nan lari, nan enstitisyon yo, e.